20 septanm 2016, yon aplikasyon pral parèt ki pral rele TikTok, ki pral kreye pa ByteDance. TikTok pral vini, li pral chanje yon pakèt bagay nan game entènèt la. TikTok pral vini, li pral pèmèt konn yo menm ou ka fè bèl videyo, fè bèl foto pou ap poste kote w ap danse, mete amizman. De nos jours, TikTok depase menm Facebook ni WhatsApp nan afè moun k ap pase sou li. TikTok se yon konpayi chinwa ki nan nenpòt 40 lang. Ah, e TikTok gen anpil kòb ki sou li. Nou depi m di w lajan, n konn sa n vle di, e konn kote k gen lajan, Tonton Sam p ap pa foure pye l nan tchaka a. E Tonton Sam te deside pou l te fè yon jan pou l kanpe zafè TikTok la. Ah, m pa bezwen di w gen anpil moun ki te kòmanse gen bouch mare, ki gentan gen lapire, ki gen dyare, ki mande sa yo pral fè. Men ou menm ki nan moun ki ta pral mande sa w pral fè, swa paske w ap vann sou TikTok, swa paske se la w achte, oubyen paske w nan pami moun k ap mande tapote, k ap jwe match, k ap fè ti kòb. Ah, poze tèt ou kesyon, si jodi a TikTok ta fèmen, kisa w t ap fè vre? Pandan dat w ap jwe match, ou ap ranmase ti kòb, kisa w fè avè l? Pou anpil moun k ap pale, y ap pale tout sa yo vle sou TikTok, m p ap pè di w ke TikTok, li pa sèlman pèmèt moun fè ti kòb nan vann sou TikTok Shop, men pèmèt tou anpil atis vann mizik yo pi rapid. Ah, TikTok la kreye anpil atis. Anpil atis, si yo bezwen fè hit, se sou TikTok pou yo konnen èske mizik yo a ap byen mache. Ah, TikTok la kounya li vin yon fenomèn ke ou pa ka retire kò w de li. Menm lè w ap di tout sa w vle, w ap toujou bezwen l. E se nan afè sa a ki pral vin gen tapote a, kote w pral vin jwenn anpil moun ki leve nan jwe ap mande tapote. Kote yo pral kreye yon pakèt team e pral gen anpil chanpyona. Pral gen Lig dè chanpyon, pral gen Kopa Amerika, pral gen chanpyona d'Itali, pral gen chanpyona d'Espay, pral gen Koup d'Ewop e pral menm gen Koup dimond TikTok. Nan palan de team yo, tèlman yo anpil, nou p ap ka site tout, men ban n ba w de twa. Nou pral gen team ki se TDN, ki se nèg tòk chòv la, ki, aha, depi m di w tòk chòv, nou konn nèg ki renmen fè moun ri a. Ebyen wi, li gen yon team, e li menm. E nou pral gen yon nèg ke anpil nan nou, nou rele l King TikTok la, ki se TKY, ki pral genyen nan tèt li Mesye Josma. Ah, kote w pral gen yon nèg ki renmen bòbòt, ki bay tèt li non J'aime Bòbòt, ki gen team TRG. Wi, le prince de TikTok, nèg ki renmen pale byen, pale zuzu, pale fransè, ki renmen fè medam yo kè yo kontan an, nou vle pale de Stanley, TRS, yon team ki fò. Tout team yo kanpe djanm. Ah, nèg krèm nan do li menm, li p ap dòmi deyò, jan l ap ba w bon krèm pou ka grimèl grimo, li gen team pa l ki se TNK. Ah, an palan de TNK, Konpado li menm li p ap dòmi deyò, fòk li nan mitan won an avèk TKF. E medam yo, yo menm, yo frape pye yo atè. Pa bliye kote k gen fanm, gen lavi. Francesca pral kanpe an mèt afè, li pral vin avèk team pa l ki se TFF. Paola li menm ki pa vle pase mal, li di w l p ap dòmi deyò, li vin avèk TPL. Wi, Christine di w li se mèt afè, se sa k fè l genyen TCF. E mesye Bousquet ki gen team pa l ki se BTK, yo tout nèt se yon ekip jèn ki monte sou rezo a pou bay plezi nan afè match. Ki moun ki pa renmen pran plezi pou ap gad match chak jou, pou ap gade jan jèn yo ap fè w griyen dan w? Ah, pandan m ap pale de team, gen de twa moun la ki pa menm nan team, men ki deside yo menm yo kanpe an mèt TikTok. Kòman w ta fè pale de TikTok, w ap pale de match, pou pa pale de Uncle Kendji avèk manman Mitch ki toujou gon match k ap lage moun plezi chak jou. E kote Mendel li menm, li pral frape pye l atè, li di w se li menm ki rèn nan, li p ap pa la. Li melanje avèk nèg djòl la, avèk yon bèl ti pitit, chak jou pou y ap ba w plezi. Bagay la tèlman rive lwen, n ap mande tèt nou, èske n ka fè yon jounen pou n pa monte sou TikTok pou n pa al gade yon ti match? Lè la a, nou pral tonbe nan adiksyon an. Gen moun, depi yo leve nan kabann yo, premye sa yo fè, se nan telefòn yo pou y ale, pou yo kòmanse chèche match jiska lannwit. Sa a se yon adiksyon vre. E gen moun k ap jwe tou, yo pa egare, yo fè yon jounen ap jwe, men se kòb y ap fè. Ah, sa a se yon full time job avèk plizyè overtime ladan l. Nan jwe, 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 nou pral poze kesyon ak detwa moun ki toujou ap jwe, èske gen kòb ladan l? Ou konn depi kote k gen lajan ankò, Tonton Sam p ap pa foure pye l nan tchaka a. Sa vle di ke gon bèl kòb k ap brase nan match yo. Moun yo fè ti kòb. Lè w tande moun nan di w l fè 1000 dola, pa etonan TikTok pran twa ka ladan l, pou pa al rayi l, pou panse se kòb ki fèt. Men gen kòb tou, nou p ap bay manti. Ou menm ki pa t konn jwe, sispann kritike yo, moute jwe pito olye w pale yo mal. E nou felisite jèn nou yo ki antre nan jwe sou TikTok. Kesyon n gen pou yo, si TikTok fèmen, kisa w ap fè? Pandan w ap jwe sou TikTok la, kisa w fè ak kòb la? Kisa w kreye? Kòman w envesti l? M ta renmen toujou wè w ap mennen, menm lè pa ta gen TikTok. Ou menm k ap bay la, m ap felisite w paske w ap ede jèn yo ale pi lwen. Ou pa ta renmen moun ou renmen an, atis pa w la, zanmi pa w la, aktè aktris pa w la ap pase krèm, ap pase savon, ap pase manba nan figi l. Ou oblije ap bay kado. Bravo a ou menm ki toujou ap ankouraje jèn yo, ki toujou ap voye kado pou yo ka toujou kenbe la. Nan palan de sa, Mendel avèk Uncle Kendji, yo soti pou yo pran TikTok la nan men lòt moun yo. Yo menm yo pa gen ekip, sa vle di yo nan mitan wonn nan. Y ap gaye wonn. Yo jwe ak tout moun, yo jwe tout lè. Bravo pou yo. Pa gen anyen anòmal. Kounye a menm pastè mete a manbo, mete a ougan, mete avèk prèt, yo tout lage nan jwe match, nan tapote tapote, voye lyon, voye tig, voye elefan, voye chen, voye kay. E ou menm? Kisa w fè? Ou tapote, ou gade, ou pataje, oubyen w voye kado, oubyen w mande pou yo voye kado sou. Kanta mwen k ap pale w la la, m ta renmen nou voye on pakèt lyon, on pakèt tig, on pakèt chen sou mwen. Ha, tout se yon fason pou m di w mwen felisite nou ki toujou ap jwe. Bravo ak jèn ki toujou monte, ki chèche yon bagay pou bay tèt yo. Men m ap di w tou, adiksyon an pa ladann. Pandan w ap fè yon jounen sou TikTok, retire yon twazèdtan pou al nan yon lekòl, pou al met yon bèt sou ou. Retire yon 3 katrèdtan pou w envesti w nan yon ti biznis. Envesti nan tèt ou pou n ka envesti pi byen. M pa gen anyen kont ak moun k ap jwe match, men nou sèlman mande w kreye tan pou tèt ou. Kreye tan pou fanmi w, paske jodi a, ou ka tèlman jwe match, ou bliye si w gen moun sou kote w. Ou ka tèlman fè jounen nan tapote, ou ka bliye si w gen fanmi ak zanmi ki bezwen afeksyon, ki bezwen lanmou nan men w tou. Sonje sa, nenpòt sa w ka fè nan lavi, w ap toujou bezwen moun, paske se pa lè l ale ou pral di si w te konnen ou te kreye tan pou manman w, pou papa w, pou sè w, pou pitit ou, pou madanm ou. An palan de konsa, nou reyalize bagay la kòmanse mangonmen. Gen menm moun w ap ba l kado a, paske l pèdi yon pati, gen ladan yo ki sòti pou bat ou. Moun nan kote l ap pale avè w byen di, byen rèd, pou l ap di w li nève, se nan 3, nan fwa 3 a, m te di w pou te voye l, m te di w voye gan, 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 voye gan, o yo tapote, tapote, o nou pa bon, nou fè m pèdi, kòman nou ye, sa n deside. Atansyon! Mesye dam k ap jwe yo tou, respekte moun k ap ba nou yo. Donatè yo se travay yo travay di pou yo pran kòb yo envesti nan nou. Nou pa ka dèfwa, paske nou pèdi, nou prèt anvi bat moun nan sou tèt kòb li a ankò. Kot sa sòti? Lajan m pou mwen, ou vle kale m pou li pandan se ede m ap ede w. Tanpri, mete ti dlo nan diven nou lè n ap pale avèk ni moun ki vin tapote pou w k pa gen kòb la, k ap vin chè a, ni moun k ap bay lajan. Respè dwe sou tout laliy. E menm moun w ap jwe avè l la, ki konn ba w fè yon defi, si w pa renmen pinisyon l ba w la, pale avè l, pa moute, epi pa kite anyen vin pase anba pye nou pou nou divize pandan n ap fè ti match yo. Nan tout chanpyona yo, kiyès ou pi renmen ou menm? Lig dè chanpyon, Copa America, Koup di mond, kisa l ye? Kanta mwen, mwen renmen tout, paske tout sa n ap fè la a, li pote jwa, li retire strès lakay anpil nan nou. Nou rive nan dènye liy dwat la pou n di w yon bagay. Kounye a nou reyalize gon anpil plenyen kote moun yo ap di w, kounye a moun ki te konn ap voye kado pou yo yo, bòs yo yo kounye a lage nan tapote tou. Bòs yo lage nan jwe match. A, bagay la kòmanse chanje. Sa vle di bòs yo reyalize oubyen tou bòs yo genlè kòmanse fèb, yo bezwen remonte yo, yo lage nan mande tapote, mande pou yo voye kado sou yo. Ou menm, konbe lyon yo voye sou ou? Konbe tig yo voye sou ou? E konbe lyon w voye deja? Konbyen tig ou voye sou ou? Non pa m se Kendy B Motivation pou Radio Télé Classique. Kisa w fè ak kòb ou resevwa sou TikTok?